Bonjour, bonswa, n ap salye tout staff teknik lan, n ap salye fanatik yo, e n ap salye Jiji Variété Store. Ebyen, jounen jodi an, nou jwenn 10 moun nan ki ekri sou menm sijè a, kote ke yo ekri ke ki diferans ki fèt ant Basen Sen Jak lè se yon touris ki vini avèk lè se nou menm vodouyizan k al benyen nan basen sa a. Ebyen jounen jodi an, nou genyen gran mèt la avè nou ke nou tout t ap mande, ke nou tout te renmen tou, ki avè nou la a. Avan menm nou jwenn gran mèt la, n ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Si pwovèb lan di a bon ven pwen nan sèy, Jini Resto di li menm se bon sòs ki met lang deyò. Manje plis, peye mwens. Menm sa m pi renmen yo se manje kreyòl yo, pwason, lanbi, bouyon tèt kabrit, bouyon lanbi, humm waw se koupe dwèt. Humm sa kite koupe dwèt dèyè, banm ti pwason boukannen m ou pwason gotsèl mwen avèk yon salèz echalòt. Ou menm ki ap monte desann ou pa gen tan, batèm, kominyon, maryaj elatriye, ou bezwen sèvis tretè. Plis, se pa sèlman sèvis tretè yo bay, anndan Jini Resto, gen patisri, gato, bonbon pou tout kalite kòmande, batèm, kominyon, maryaj, anivèsè, Jini Resto, bon bagay! Jini Resto bon bagay! Lè m fin manje nan Jini Resto, m dijere l byen. Zafè magi anpil lwil lan, Jini Resto pa konn sa. Jini Resto, m pèmèt ou manje yon pla pou w pa mande yon lòt ankò. Kestyon ou fin manje bil sou lestomak ou an, an w ap double, ou pa menm nan gwo bil. Ban m pwofite ban adrès lan, Juvena, enpas Breman, nimewo 70. 31 86 63 14 36 99 36 77. Ay, mèsi Jini Resto, gras a ou, m jwenn gou bouch mwen. Rete, se pa Jocelyn, sa l gen figi dal konsa, Jocelyn, sa w genyen pitit, figi w pati, sa k ap pase w konsa, eksplike m non pitit. Madanm, ou konnen kò an pa bon. Toupatou m pase, se tansyon ateryèl, sik, anba kè fè mal, ren fè mal, vant fè mal. Gen ki menm di m konsa, m soufri tout kalte maladi. Maladi yo poko di m soufri an, konnen l poko egziste. Se sa k fè figi an pati, kò an pa bon konsa non. Tande pale de Poliklinik Byennèt Kominotè ki nan Pènye 48 lan. Oh oh! Poliklinik yo dwe chè madanm pa gen lajan, ou konn kòman bagay yo ye. Li pa chè pitit, li gen yon espesyal l ap bay la pandan 6 dènye mwa yo la yo a 100 goud w ap konsilte wi pitit. Degaje w pou w ale! Pye kout pran devan, ki sòt de sèvis yo bay konsa anndan l? Vaksinasyon, swivi prenatal, akouchman, swivi pedyatrik, swen biko-dantè, sonografi, konsiltasyon jeneral pitit. Degaje w pou w ale. Kisa? Kote poliklinik sa chita? Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, dirije pa Doktè Pevnè Flerival, lisansye e rekoni pa Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Rete 100 goud ou di m konsiltasyon an, madanm, fè vit, fè vit, ban m nimewo telefòn yo, raple m adrès lan ankò. Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, nimewo an se 40 67 31 53. 31 94 27 41. Mèsi madanm, m jwenn adrès la. Ay, mwen soulaje. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Se pa yon machandiz ou gen ou bezwen voye Ayiti? Kisa kago, machin? Enben lage sa nan men Jiji Belanjye. Jiji Belanjye se trap de wi l renmèt moun yo machandiz yo. Dayè li nan Pòtoprens, kèlkeswa vil pwovens lan. Li pa nan grate tèt. W ap plenyen machandiz ou ap pase mizè sou bato, l ap fin epize anba dlo lanmè ak solèy. Sa rezoud. Jiji Belanjye, okontrè, gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan byen sou ekran. Kontakte l kounya la pou pa nan tèt grate, pou remèt ou machandiz ou, li pral fè sa nan de men pwòp. Ti koze vodou. Se vwa pa m, se vwa pa w, se vwa pa nou tout. Bon, nou tounen ankò, jan nou te di nou an, e avèk granmèt e Junior k ap ba nou bon enfòmasyon sou ti koze sou vodou. Pou ki rezon touris yo, li nòmal pou yo benyen anndan basen an, E nou menm vodouyizan, yo dyabolize l. Nou ta renmen, paske pèp la ta renmen konnen plis toujou de enfòmasyon sa a. Bon, n ap fè kontinite an. Li se yon bagay ki byen senp. Se yon kesyon de responsablite pou chak anperè yo, chak onga asogwe yo, chak manbo yo, pou yo fòme moun. Se yon kesyon de fòmasyon ke nou bezwen. Otan ke nou retwouve fòmasyon ke nou bezwen yo, moun yo ap konprann. Paske mwen di w sa deja, e nou pale deja, epi pèp Facebook la, tout fanatik ou, tout moun k ap koute emisyon an atravè lemond, yon bagay pou yo byen enbi, pou yo kab byen konprann. Premye bagay pou yo byen konprann, se ke basen sa yo, ou wè k konekte a basen Sen Jak espesyalman ki konekte avèk 3 lakou sa yo. Pou ki rezon, alò, Ogou Batagri, gen moun ki prefere di Ogou Batagri, gen moun ki prefere di Sen Jak Majè, se yon langaj abityèl, m pa mande pèsòn selon kwayans li, sa k kwè nan sen, oubyen sesi sela. M pa rive jiske la, se pa sa ki enpòtan pou n konprann. Men bagay pou n konprann. Nou gen lakou Souvnans. Lakou Souvnans se yon lakou ki konekte dirèkteman avèk Benen. E nan lakou Souvnans ki konekte dirèkteman avèk Benen, genyen yon gran gran, sa nou ta ka rele yon gran gran tonton pyebwa nan lakou sa a, ki se yon bagay mèvèy. E genyen dotre frè ki dèfwa ban m dè egzanp sa k pase. Ebyen, basen sa a, ki se basen Sen Jak la, ki konekte egzakteman lakou Souvnans lan avèk lwa Dawomey yo, li gen yon wout sekrè ladan li. Wout sekrè k gen ladan l lan, èske w konnen rezon tou pou pèp Facebook ou yo konprann sa, paske fò nou edike moun yo pou moun yo ka byen konprann. Lè touris lan pa peye yon lòt tikè pou l ale o Benen, li chwazi vin Ayiti, otomatikman l vin ann Ayiti, li fè lakou Souvnans, lakou Soukri, lakou Dawomey, li gen 3 tribi ke l fè ann Afrik. Li fè tribi Dawomey an, ki o Benen, e li fè tribi Kotdivwa a, ok, ki se Kongo a, e li fè tribi Afrik Santral la. E la ou vin jwenn Petro a tou, se akoz de Petro a ou jwenn Ogou vin bay sa pasaj, ok, avèk lakou Ginen an. La, tout fòs yo reyini ann Ayiti, e nan lakou sa a, ou konnen se yon inisye m ye, fò m di l yon fason ke pou l pa ofanse kekeswa. Apati de fòs sa k gen nan basen Sen Jak la, ou pa t bezwen al vwayaje, al fè 3 diferan peyi sa yo ann Afrik, otomatikman ou vin benyen nan basen Sen Jak, ou pase lakou Souvnans, lakou Soukri, ki tou prè a tou, ou vin jwenn li dans le rite du vodou, kote ou jwenn Agawou Zèklè, Agawou Wèdo, lè w ap gade regleman vodou a lè yo sot nan Agawou nan mizik, yo antre nan kouzen, de kouzen, epi yo antre nan skòt nago yo, Ogou. Men fòs ki reyini nan basen Sen Jak la, e l ta ekstrèmeman enpòtan lè yon manman fin pouse yon pitit, espesyalman si l nan zòn Laplèn di Nò, si l nan zòn Nò yo, si l nan zòn Latibonit yo, pou al benyen timoun nan la. E pi gwo sekrè pou yon moun dekouvri nan basen sa a, fòs espirityalite l genyen. E answit tou, lè Anperè Desalin pral ba nou endepandans lan, ak tout ekip yo k ap mete ansanm, tout nèg yo al benyen la. Paske Anperè Desalin li menm, se sa k fè w ap wè, nan lakou Badjo, toujou gen epe Anperè Desalin la, pou yo toujou salye Ogou. Ogou Batagri, espesyalman, se la ou retwouve epe Anperè Desalin. Ebyen, men pwisans li genyen, men ki fòs li genyen, e m espere trè to, ke Ayiti, sistèm ensekirite a bese, gon seri de bagay pou touris ka antre pi souvan, chak Ayisyen k ap viv aletranje, kèlkeswa pwoblèm santi w dèfwa w genyen, sitou si w sòti dans le nord, sa toujou enpòtan pou w al la, pou w al benyen. Pa gade sou koulè po w, pa gade sou jan w konn abiye, paske la, Se yon fòs li ye. M pral di w l trè byen mon frè. W ap konprann li. Pou w retwouve lenèji kòsmòs, il fo ke w retounen a la sous. Se sa. Se trè senp. Trè byen. Men depi w retounen avèk a la sous, ou pa gen okenn pwoblèm. Ok. Tout fòs yo. Paske m pral di w yon bagay. Kò a bezwen rejenere. Paske le kò imen, li egziste apati de 80 pousan de lo. Se sa. e 20% de tè. Men se melanj sa a ki fèt 80% dlo a, a tè la, ki se basen Sen Jak la. Men nan langaj ansyen nou yo, gen moun ki di moun al benyen nan labou. Men nou menm les initiés de la franc-maçonnerie oubyen les initiés oungan, oubyen kèlkeswa branch moun nan inisye a, paske nou gen yon lòt langaj ke nou pale ki pa yon langaj pwofàn. Ebyen, si w bezwen rejenere kò a, gon seri de enèji ke w bezwen atenn, gon seri de fòs ke w bezwen atenn, e lòt bagay ankò ki genyen nan basen sa anpil moun pa konprann, kèlkeswa tip de maladi w ke w fè a, w al nan basen sa w benyen, ou pa gen maladi sa ankò. Se la a pou w ati a. Se la pou, se sa k fè m te pale w ke nou respekte dè konsepsyon akayik. Fòk nou ouvè, fòk nou fè fòmasyon, fòk nou fè seminè pou nou valorize kilti nou. Men si nou pa fè fòmasyon, nou pa valorize. Bon, m pral di yon bagay la k pral choke lemond. Lemond antye. E m ap bay òd mistik lan, m ap ba ou òd mistik lan sou premye degre, triyang de Bèmid. Èske ou konnen ke basen Sen Jak sa ou wè a, ki sakre a, triyang de Bèmid sa, li konekte avèk basen Sen Jak? Waw! E, apati de la, wè m pale w de lè twa lakou, m pale w de lakou Souvnans, lakou Soukri, e lakou Badjo. Men gen de lòt lakou ankò, se sa kè n te di gon lòt lè n ap fè yon emisyon, m ap pote plis limyè pou frè nou yo kapab konprann. Paske si zansèt nou yo al goumen, avan y al goumen e la y al pran fòs. Men gen de lòt kote, anpil moun pa konprann, se sa k fè Ayiti, se la terre de l'étoile flamboyante. Se yon tè senk branch. Mwen site lakou Souvnans, lakou Soukri, lakou Badjo. Men, tout gran mèt sa yo k ap dirije lakou sa yo, tout gran anperè sa yo, tout gwo oungan sa yo, sipè, like, pil respè pou yo, de la tèt o pye. Men gen de lòt lakou ankò ki konekte. Lavil Osini e lavil Okan. Sa a, gon pakèt reyinyon k pou fèt, se sa k ap mande ati nasyonal la, ni Bilolo Kongo tou, ni Makachi Douya, Jerry, tout moun sa yo pou yo tande emisyon an, pou yo konprann. Nou gon senbòl Pamnis, e apati de senbòl Pamnis lan, tout lakou sa yo gen pou yo reyini ankò, lè yo reyini, paske fò nou konprann, drapo de lendepandans nou, li pa kòmanse apati de ble e wouj, li kòmanse apati de wouj e nwa. E de wouj e nwa a, nou pral rive pi lwen, m ap voye mesaj la, men nan lòt emisyon m ap gentan defini l ba yo. Ebyen, lè w gade nan liy tanbou an, ki se asòtò a, dan le vodou a, ou jwenn manman tanbou a, jan yo di w lan, epi ou jwenn de lòt ti tanbou, epi ou jwenn de lòt, ki se 5 lan. Men chak tanbou sa yo reprezante youn nan tribi sa yo. Ki youn reprezante Soukri, Souvnans, Badjo, lavil Osini e lavil Okan. Ou fòme etwal 5 branch lan epi w ekri A, Y, I, T, I, epi vwasi notre libération. Edikasyon tèl fwi, pa gen lapriyè, pa gen amèn. Ou menm ki te konn ap trakase kò, pwomennen agoch adwat, ou pa wè yon bon lekòl ki ka ede w asire edikasyon pitit ou an, enben pwoblèm sa rezoud. Collège Mixte Virgina Bélanger se solisyon an. Sòti nan jaden danfan pou rive lan filo, tout timoun yo deja pale anglè. Kanta espanyòl lan, se vannen yo vannen sa. Sèvis gadri an menm, depi a 6 mwa, l ap resevwa timoun yo jiska 2 zan. Sal klas yo byen ayere. Gade laptop yo, gade yo! Depi tou piti, timoun yo deja ekselan nan enfòmatik yo. Espas lwazi yo menm, se pa pale. Tèren baskèt, volebòl, foutbòl, tenis. Wololoy! Ti kras kòb wi, tout sèvis sa yo. Anplis, kosmetoloji, patisri, ar floral, oto-ekòl, elatriye pou pèmèt ou menm depi lè w lan sètifika detid primè pou gentan gen yon metye lan. Ale vit wi zanmi m, pou pa di w pa jwenn sèvis pa w la, piske sou chak premye enskri yo, w ap jwenn yon avantaj bab e moustach. Apa w pa ban m adrès lan? Zanmi m, Kolèj Miks Virgina chita nan nimewo 16, Sous Pyann 25, Mòn Sen Kristòf. Ou menm zanmi frè m ki konn bezwen pwodui Botanica k ap bay tèt ou pwoblèm nan peyi Etazini, enben pa gen pwoblèm piske se bon sòs ki met lang deyò ak Schiller Dominique Bélanger pwoblèm ou rezoud. Gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan, kontakte l rapid rapid pou w ka jwenn tout pwodui w gen bezwen. Menm si nan imaj yo pa wè yon pwodui, pa enkyete w, Pale ak Schiller Bélanger, l ap rezoud pwoblèm ou. Ti beny chans ou zanmi, pa gen pwoblèm. Ti rale mennen vini w, mwen di w pa gen pwoblèm. Lage sa nan men Schiller Dominique Bélanger, afè w regle trap de. Li pa yon sekrè pou pèsonn, tout moun ka kontakte Schiller Dominique Bélanger lan nimewo sa yo n ap gade la. Epi pouki tout plenyen sa w ap mache di, ou pase tout kote w fè lanavèt, yo di w yo pa wè pou ou. Kay Schiller Dominique Bélanger, pa gen pa wè. Fè yon kout pye kounya la, epi wa di m sa w wè, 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 wa di m sa w wè.